kòmanse, m ap envite w abòne avèk chanèl la, e si w poko fè sa, pa bliye. Wè, m bliye intro a. Bonswa, sa ka fèt tout bèl moun mwen yo. Jodi a mwen kontan retwouve nou nan videyo sa. Nou tout deja konnen non pa m se Lovely Love. Avan menm kòmanse, m ap envite w abòne avèk chanèl la, e si w poko fè sa, pa bliye. Gen anpil update, nou kapab wè sa, gen anpil moun ki swiv mwen sou Instagram, yo wè update yo, update yo. M tèlman plen update, m pa wè kote pou m kòmanse nan videyo a. Paske si m ap pale de tout update ki fèt nan vi m, l ap pran nwit lan, videyo a p ap fini. E m vrèman kontan break sa m te pran, e m vrèman kontan moun mwen ye kounya. Ok, li pa janm twò ta ke pou yon moun chanje, nenpòt jan ke ou vle chanje vi w kapab. Pa bliye se ou menm ki manèt vi w, se pa moun ki ap chanje vi w, se ou menm ki konnen kisa k ap bon pou ou, kisa k p ap bon pou ou. Nou tout te deja konnen, an 2019, m te vini sou YouTube la, m te vini ansent premye ti gason m nan. M te konn fè ti vlog, yon ti bagay bagay sa yo. Alepòk, se sèlman YouTube mwen te konn fè kòm revni. E li pa t vrèman ase pou mwen paske moun yo pa sipòte moun. M te lage m nan zen, m te konn fè videyo zen, bagay sa yo, sesi sela. Sa te fè ke anpil moun pran pou moun pa ye, non m te konn ap site nan anpil bagay. So timoun li se yon strès, ok. Pa gen yon medya ki ap fè zen, nou wè k ap poste zen, k ap sesi, k ap sela, ki pa sou chòk, ki pa gen yon strès. Bagay sa a, se yon strès li ye. Paske m te vin rive nan yon moman, m te gen depresyon, ok. Bagay sa a te ban m depresyon paske, epi m te vin sèch, m pa t bon ditou, ditou, paske m t ap, m la fò m ap veye kòmantè, lè moun fè kòmantè negatif pou m efase, moun konn ap menase m, moun konn ap di yo wè kote m rete, e se si vrèman vre konn gen moun ki konn wè m nan lari. M te twouve ke li pa t kòmsi bon pou mwen, e alòske mwen gen yon pitit, m di ok, bon m chanje vi m, l ap pi bon pou mwen. Epi m kwè an 2020, ok, an 2020, you know, m pale avèk tèt mwen, m di Bondye mwen vle chanje jan de vi ke m ye a, m pa vle kòmsi nan jan de bagay sa yo ankò sou YouTube, m vle si m ap fè YouTube, pou m fè YouTube nòmal, pou m, you know, pou m fè afè pa m. Ok, so, epi m priye sou sa, epi sa chanje vrèman vre, m te oblije pran yon poz, paske m gen kèk bagay m t ap regle, epi mwen gen yon lòt pitit tou, ok, mwen gen yon tifi kounya. M pa t vrèman rekòde content lè m te ansent, paske m pa t vrèman gen enèji. So guys, pou m byen di nou, chanèl la ap tounen an fonksyon, nou ap jwenn vlog mwen ansanm avèk timoun yo, nou ap wè fanmi m, ok. Mwen gen tout bagay ki stab, jan ke nou kapab wè, ok, moun ki ap swiv mwen sou Instagram, mwen gen fwaye ki stab, mwen gen yon lòt timoun, so pa gen jwèt la, ok. Menm ke m pa gen laj, vrèman vre m pa gen anpil laj, pa gen jwèt, paske depi ou fè timoun, gen de seri de chwa depi ou pran, fòk ou ka atann ke ap gen tout bagay. So, jan ke m di nou, m ap tounen sou chanèl, pa panse ke sou chanèl sa, nou va jwenn bagay zen, nou va jwenn bagay k ap pale de lòt moun, nou p ap jwenn yo, n ap sèlman jwenn bagay ki ap pale de mwen menm, ansanm avèk de pitit mwen, ansanm avèk fanmi m, ok? E n ap jwenn vlog jan ke m konn fè, manje bebe, paske gen yon nouvo depa, nou restart mwen, ok? Kòmsi m vin yon nouvo moun, m vin yon lòt moun, ok? Paske m wè bagay sa, li pa t ap bon pou mwen. Paske lè ou gen pitit, e m reyalize sa twò ta, e si Genesis kòmsi te gen lespri, m te ka mete l chita pou m di l m dezole. Paske lè ou gen pitit, se pa tout bagay ou fè, paske pa bliye Ayisyen, pou yo blese w, yo p ap pale ansanm avèk w lè w gen timoun. Se avè w y ap, se de timoun nan y ap pale, y ap joure timoun nan, y ap met foto timoun nan, di pil tenten nou konnen. So, ou dja te viktim de sa deja. Se pou plis bagay tou ki te fè ke, you know, m pa t sipòte atis ke m t ap sipòte a, paske kan pa l la te poste pitit mwen, so m pa t kontan avèk sa, epi chak moun fè wòl pa yo. Ok, epi tou mwen toujou gen atis prefere m. Moun ke m pa t renmen yo, m p ap janm renmen yo. Sa ka rive m pa pale de yo, men m gen atis prefere m, tout bagay. E m ap di mèsi avèk tout moun ki toujou konsistan sou chanèl la, ki toujou ap kite yon kòmantè pou mwen, pou fè m santi ke yo la. Mwen la, mwen ok, m pa gen anyen, m te just bezwen yon break. Pafwa nan lavi, li nesesè pou pale avèk tèt ou, ou menm, ou konnen tèt ou kisa w vle. Moun pa konnen kisa w vle. Paske se ou menm ki pou dirije lavi w, ok? Se ou menm ki pou di, ok, mwen vle fè la, mwen vle fè la, mwen vle fè la. Pa janm koute moun ki ap di w fè sesi, fè sela. E m ap di mèsi tou avèk moun ki te ban m konsèy, ki te di Lovely, on ti jan antre tèt ou sou rezo a. Si m pa t fè sa, bagay la pa t ap bon pou mwen, ok? Bagay la pa t ap bon pou mwen ditou. M te ka viktim, swa m te ka la, oubyen m te ka pa la. Paske bagay rezo sosyo, guys, li pa yon bagay piti. Nou kapab wè sou rezo sosyo a, lè atis yo avèk atis yo nan zen, lè aktris yo avèk aktè yo nan zen. Nou konn panse bagay sa se yon bagay ti jwèt, kanmenm arive gen maji ladan l, ok? Li pa yon bagay piti, se pou tout bagay sa yo ki fè ke mwen chwazi pran yon lòt direksyon ansanm avèk vi m, ok, paske jan ke m te vann vi m sou rezo sosyo a, se pa moun sa m te ye ditou, ok, paske a lepòk Dja te piti, so m pa t ap travay, se YouTube ki te konn ede m peye kay, fè tout bagay pou mwen, ok, mèsi pou sipò nou, pou sa moun ki te konn gade videyo m yo, se gras a nou menm tou ki fè m te konn viv, m p ap vin la pou m ap vin bagay, ok, nou tout deja konnen kijan bagay yo te ye. Se li m te konn fè, m te oblije parèt yon vizaj ke m pa sa ditou. Ou konprann? So m pa ka fè anyen pou sa. M pa ka fè yon moun kwè ke ki moun mwen ye si ke pa gen moun ki viv ansanm avè m, si ke pa gen moun ki rete bò kote m. Moun ki rete bò kote m kapab pale pou mwen, moun ki konnen m lontan kapab pale pou mwen, kapab konnen ke mwen se yon moun pa renmen zanmi. M pa kòmsi janm gen zanmi sòti sesi sela nan makrèl, m pa renmen sa, se rezo sosyo ki te fè ke m tonbe nan de seri de bagay ok. So jan ke m di nou an, kontinye abòne ansanm avèk chanèl la, swiv mwen sou Instagram, n ap jwenn plis videyo, m pa di ke m ap poste chak jou paske okipasyon m vin double, m vin gen anpil anpil okipasyon paske you know m di nou mwen gen yon lòt pitit epi mwen gen fwaye. So, vin fè m gen 2 pitit, plis ankò mwen gen biznis, ok. M pa tèlman poste sou YouTube, m pa poste sou YouTube but m gen komès, ok. Jan m di nou an, m vann chichi, m vann sandal, m vann lòt bagay, m plis vann bagay pou timoun, biznis la mache trè byen, m ap di mèsi pou sipò nou, moun ki sipòte m sou Instagram, ok. M te jis pa poste sou YouTube but m te aktif sou Instagram. M jis pa poste zen, m jis pa bagay. Epi youn nan bagay tou m vle fè nou konnen, nan jan de videyo m te konn ap fè yo pa t vrèman konn gen, pa t gen atis ki te konn peye m ni aktris pou m te fè jan de videyo sa yo. Se yo menm pafwa nou mande. Lè yon YouTuber chita li fè yon videyo, l ap pale ansanm avèk nou, nou pa janm konprann, nou pa janm vle sipòte l lè l pote bon bagay la, men imedyatman ke li pote yon zen, nou gade l, nou kòmante menm si nou joure, moun nan still fè views la kanmenm, li still fè kòb la ok. Se yon fason pou m di nou, m pa ka chache non Lovely a, paske se li menm nou te konnen men konplètman diferan, se yon lòt moun ke nou jwenn sou rezo sosyo a kounya ok, se yon lòt moun ke nou jwenn sou rezo a, pa menm moun nan m te ye a ditou ditou, m pa ka plede di sa pou nou pa di konsa ke m ap vante tèt mwen, but m pwomèt nou n ap wè sa, n ap wè sa, n ap wè sa, e m ap di nou mèsi tou moun ki sou chanèl la, si se te zen ki te fè w abòne, si ke ou pa vle gade videyo sa mwen ap poste kounya yo, ou kapab ale ma chérie paske p ap gen zen la ankò, paske m pa vle antre nan de seri bagay jan ke mwen di nou an. Mwen gen mwen fè sa pou respè tèt mwen, pou respè pitit mwen, pou respè mari m, ok? Paske yo pa ko vrèman konnen ki moun ki ap gade w sou rezo sosyo. Paske sa pa fè bèl kòmsi pou fanmi mari w ap gade w sou rezo sosyo k ap fè zen, k ap non nan tout bagay. You know, li pa yon bèl bagay. Li pa vrèman yon bèl bagay. So, e pou tout sa mwen chanje. E chanjman an pote yon bon bagay pou mwen tou. Depi lè ke m pa nan zen sou rezo, moun pa joure, moun pa pale de pitit mwen, guys. Se benediksyon sou benediksyon, ok. M pa di ke m wo, m pa di ke m rich, but m viv, ok. Gras a Dye m viv, m ok, ok. M pa wè sa m ta di nan videyo a ankò. M konnen sa fè 2 zan, ok, 2 zan m on ti jan parèt timid, ou konprann? Paske se rekòmanse n ap rekòmanse chanèl la avèk zewo. M tèlman pa poste sou chanèl la, so chanèl la demonetize, YouTube demonetize chanèl la, paske YouTube te ka panse swa moun sa mouri, oubyen moun sa pa fè YouTube ankò, oubyen moun sa pa bagay ankò, ok. So, m pa gen anyen pou m di, nan videyo sa konsèy m ba ou, toujou kwè nan tèt ou, toujou panse ke ou ka fè sa, pa kite moun, pa kite moun kòmsi pran vi w kapab dirije vi w, se ou menm ki ap dirije vi w. Ou te mèt ta fè nenpòt vye bagay, swa ou, m pa vle di non mo bagay, swa w ap fè kòmsi pran plizyè gason, fè sa k pa bon, joure moun, derespekte moun. Si w vle chanje, ou kapab chanje. E m ap di w tou, menm si w wè jodi a, ou pa ka manje yon grenn pen, ou pa ka fè de seri de bagay, pa dekouraje paske lavi a gen sipriz pou ou, sa gen de seri de bagay se eprèv yo ye, pou lè ke ou vin genyen, ou kapab kanpe, ou kapab kanpe avèk yon fyète pou w di, humm, m te sonje lè m te nan etap sa, tankou mwen menm, m di nou mwen gen yon dezyèm pitit, lè ke kòmsi m wè m ap, jan ti pitit sa kòmsi jan li ye, e pa t konsa Jah te ye, nou tout konnen kijan sitiyasyon premye pitit mwen te ye. Lè m ap gade, m di waw, gen de seri de bagay se etap yo te ye, gade jan pitit sa kòmsi li alèz pou jwenn de seri de bagay ke l bezwen, li pa gen pwoblèm anyen, li pa sesi. E poutan lè Jah te nan laj sa, se bat dlo mwen t ap bat pou m te fè bè. So tout sa yo ladan l tou. Nan lavi, pa janm pè dekouraje. Ok? E lè moun ba w jouman tou. Youn nan bagay pou pa janm bliye, yon jouman yon moun ba ou pafwa, li kapab blese w, men pi devan ou pral di, oh, entèl te di m yon jouman, jouman sa te fè m mache avèk vi m, jouman sa te fè m fè efò ansanm avèk vi m, jouman sa te ban m fòs pou m leve. Ok, paske se pa tout jouman yon moun ba ou, li pike se vre, li fè w mal se vre, men aprè, pran jouman sa, mete jenou priye, fè jouman sa fè bi priyè w, epi fè l fè motivasyon, travay sou li, sa moun nan di w la. Paske m sonje yon epòk, moun yo sou rezo a, lè y ap joure avè m, yo di ke w ap fèmen chanm kay nan men moun. E sa pa yon big deal, sa pa yon pwoblèm, paske anpil moun k ap viv Amerika, yo pataje, ok, yo fèmen yon chanm, de chanm, epi yo chwazi lwe yon moun li, yo rete avèk moun, yo fè l. Pou jis kounye a, si m jwenn posiblite a, m ap fè l, paske li pa anyen. Depi ou jwenn yon bon moun ki respekte w, respekte moun nan, sa pa anyen. Yo te konn ban m sa pou jouman, o m gen pitit, m still nan chanm kay moun. M pa t janm dekouraje e sa pa t blese m, paske m se yon moun, kote men m ka rive se la m mete djakout mwen pou m pa al nan pwoblèm. Paske nan epòk sa vrèman vre, m pa t ka anfèmen yon chanm. Menm chanm mwen te konn anfèmen ki te se 500 dola, se anba rezi pou m te peye l. Se sou YouTube m te konn fè l. You know, fò m te fè videyo, fò m te pran jouman, fò m te pran vye kòmantè, fò m fè nwit pa dòmi ap chèche zen, ap chèche kole videyo, ap chèche voice pou m te ka fè l. Men kounye a so, mwen nan kay mwen pou kò m, mwen menm mari m pitit mwen, so, pou m byen di nou lavi a gen anpil sipriz, ok? Lavi a gen anpil sipriz jis pou menm. So, m ap konseye w menm k ap gade videyo sa. Si ke w ap joure ansanm avèk yon moun, veye kisa w ap di moun nan avèk bouch ou. Paske gen de seri de bagay w ap di moun nan ansanm avèk bouch ou, kòmsi ou gen dwa di moun nan yon jouman, epi jouman sa a, li swiv ou, ok? Bouch ou, veye sa w ap di moun. Pa janm di moun nenpòt bagay ansanm avèk li, ok? Se yon lòt bagay ankò, pa vin site non moun anba videyo m. Si nou te konn avèk yon moun, nou pa renmen avèk moun nan ankò, that's ok. Dayè nou pa t konn ansanm avèk moun. M pa gen okenn pwoblèm pèsonèl ansanm avèk moun tou sou rezo a. Yon moun mwen renmen avè w nou te ka joure, len joure avèk lòt, epi chak moun rete nan patiraj yo, chak moun ap jere vi prive yo. You know guys, m pa vrèman kòmsi gen yon pwoblèm pèsonèl ansanm avèk moun. Gras a Dye mwen byen. So, yeah, mwen fè yon lòt pitit, mwen fè sezaryèn, e m kwè ke nou ka jwenn yon videyo pou m eksplike nou pou ki rezon ke m te fè sezaryèn. Tout bagay byen, bebe still piti, ok? Li still, li pa ti bebe blanch, men li still ti bebe, yon ti fi. Oh my God, she's so cute. So guys, m kontan dèske m tounen. Mèsi ansanm avèk tout YouTuber ki toujou tcheke sou mwen, tankou Biara, tankou Ladine Love, tankou Algat, lòt ankò m pa sonje. M tounen, but m pa te vle pou m te tounen sou YouTube pou m pa t konsistan. M vle kòmsi lè m tounen pou m poste videyo jan ke m vle, kòmsi pa semèn m ka poste 2, 3 videyo. E sa m te vle fè, kounye a m prè, m santi m prè, m santi m pare, m di ok, ban m tounen sou YouTube, ok, m tounen sou YouTube. Mèsi anpil pou sipò nou, pou tout moun ki t ap sipòte m depi an 2019 ki la, m kontan. But nan lavi, gen anpil bagay se eprèv yo ye. Redi yo pase mizè, ok. Epi ban m di nou, m pa vle fè istwa sa twò long tou. Pafwa, gon bagay ki konn rive w nan lavi, se pa mal li ye vrèman. Ou kriye, ou kriye pou li, pa egzanp, ok, m gen dwa tape yon timoun la, pou l pa ale sou fou a. Epi timoun nan tap la m ba li a, li kriye. Men, a chak fwa ke li pral apwoche devan fou a, l ap sonje ke manman l te tape l pou l pa ale devan fou a, sa ap anpeche ke li pa brile. Ok guys, so, nan lavi, konn kisa w vle, pale avèk tèt ou. M se yon moun, m vrèman renmen pale avèk tèt mwen, paske m konn kisa m vle. Moun pa ka fè m fè yon bagay ke m pa vle fè. Moun pa ka, e sa fè sou rezo a, gen moun kòmsi ki toujou ap di konsa, e lè w vin poze kounya lè w vin cool, e pa vre. M pa cool. Imedyatman ke yon moun manyen m, menm love li a ap tounen back, ok. Se sa fè ke m pa enmède moun, m rete nan patiraj mwen, men depi yon moun atake m ou atake pitit mwen ou atake mari m, m ap bagay. E paske m wè ke kisa m ka fè ki fè m fè respè m pou timoun mwen yo. Ok guys, so, apre sa ki chanjman ankò? Pa vrèman gen chanjman, m fè pitit. M gen yon bon kou joma, ok, m ap fè nou konnen ke m toujou ap travay nan warehouse, m toujou ap leve bwat, m pa gen yon metye, m poko al lekòl pou m aprann anyen, but this is America, m ka fè l nenpòt lè m vle, ok. Dayè m di nou, m pa gen laj jan ke nou panse m gen laj la, ok. So moun ki pral fè fo paj pou vin gade videyo a, m ap di w, ou welcome pou kòmante sou bon paj ou, ok, paske m pa gen okenn pwoblèm pèsonèl ansanm avèk moun. Paske yon bagay m aprann nan lavi, si ke ou kenbe moun sou kè, ou pa libere kè w, ou p ap janm avanse vrèman vre, paske, ok, ann di ke si yon moun joure m, kòmsi chak jou m rete m ap di, oh, entèl te joure m, entèl te joure m, entèl te bat mwen, entèl te sesi. Ok, kijan m pral fè avanse? Kijan m pral fè panse avèk lòt bagay ke m gen pou m fè yo? Paske m fokis sou yon sèl bagay, non. Pa fokis sou bagay ki mal. Depi nenpòt bagay mal ki te rive w nan vi w, se kite l epi ale devan. Ou menm ki fè yon pitit papa timoun nan pa nan vi l, ou pa jwenn sipò papa l, se mache. Ou menm ki marye, maryaj la pa ka mache, ou divòse, se mache. Ou menm ki te byen ak moun, ou joure ansanm avèk moun nan, ou pa ka zanmi avè l ankò, se mache guys, ok, paske pa kite anyen ki te blese w rete nan tèt ou, ok. So, imajine w, lè w fin blese po w ansanm avèk yon jilèt, se vre, blese a geri, men chak lè w wè mak la, w ap sonje e sa ka fè w strese, ok. Pa panse avèk bagay ki te rive mal nan vi w, paske gen anpil bagay ki mal ki rive w nan vi w, se yon leson ke yo ye. Se yon kòmsi yon pon pou pase, ok. Sa m di nou an, libere lespri nou, nenpòt moun ki fè nou mal, nou ka padone moun sa, nou pa retounen nan kòlèt li pou l pa fè nou menm bagay la, paske Ayisyen pa konprann lè w padone l. Gen Ayisyen lè w di yo ou padone yo, yo di, oh, entèl pè m, entèl sanwont, li padone m, se si l bezwen zanmi m. E pa vre ditou, gen moun ki bezwen libere kè yo. Yo pa vle kenbe moun sou kè, paske depi w kenbe moun sou kè, ou pa libere moun. Si yon moun te fè w mal, ou vle fè l mal back, ou p ap janm jwenn benediksyon Bondye, w ap toujou rete jan ke w ye a, paske se konsa Satan ye. Pou m di nou guys, m kwè li byen ta la. M kwè l pral fè 11 heures du soir, so bebe avèk papa l li t ap bay pwoblèm, m p ap fè videyo a twò long. M ap kite nou la, m ap di nou mèsi dèske nou te gade videyo sa a, e kòmantè w yo ap itil mwen anpil. E ou kapab swiv mwen sou Instagram, ou kapab ekri m, e jan ke m di nou an tou, mwen vann bagay timoun, mwen vann chichi, ou kapab ekri m pou pran pa w la depi Etazini n ap ship li pou ou. Epi mèsi anpil, ou va pataje videyo sa avèk yon zanmi w, ok, pataje l avèk yon fanmi w, pou w eksplike l istwa m, paske, oh, rad la pa twò gou mwen non, se jis stil li, guys. Pou eksplike l istwa m, pou di, ti fi sa, li t ap pase mizè sou YouTube la, men kòman l te ye, men kòman l te ye, kounye a vin gade, vi l yon ti jan ap avanse, gras a Dye, konprann, ban moun motivasyon avèk videyo sa. Paske si yon moun ap gade, ap gade vi m, konnen vi m, gen anpil egzanp ou ka pran sou mwen. M te menm rive yon kote guys nan depresyon, m te mande pou m te tiye tèt mwen. Telefòn pa t enterese m, anyen pa t enterese m. Se lè m sonje ke m gen yon pitit, se lè m sonje ke m gen yon vi, lavi pa fini, m bay tèt mwen kouraj. E m se yon moun tou ki te soufri nan lanmou anpil, ok. M pa t janm ka jwenn sa ki rele lanmou. Guys, kounye a m byen nan lanmou, se mwen pafwa k ap refize lanmou. Lavi a gen tout sa yo, ok. Lavi a gen sa yo, guys. M pa wè kisa m ta di nan videyo ankò. Mèsi anpil anpil bebe m yo pou sipò nou. N ap jwenn videyo, m pa di nou chak kilè, men n ap toujou jwenn ti videyo, ti vlog, ti sesi, ti sela, n ap jwenn yo, ok guys. Mèsi anpil dèske w te gade videyo sa. Pa bliye ke m renmen nou. Si w poko abòne fè sa, like, e pa bliye al follow m sou Instagram, paske m toujou poste aktivite m plis sou Instagram ke YouTube la. So, m pa gen anyen m anvi di ankò. M on ti jan timid, you know. Se kòmsi ou te konn al lekòl, ou pran vakans, epi lè w tounen lekòl, ou bliye tout bagay. Ok, la menm, wè, menm set up kamera m pa kwè l byen set up, menm limyè a m pa kwè l byen set up, guys. Jan l pase pase m ap lage videyo a. Paske m te gentan pwomèt sou Instagram, m di konsa m ap poste videyo. M te di m ap poste videyo a jou dimanch. So, m pa t gen tan, paske m te okipe nan samdi. So, se dimanch m filme videyo a pou m lage lendi. So, sa vle di ke m fè anpil sakrifis pou m lage videyo a. Mèsi anpil. M renmen nou. E motive tèt ou plis. M swete w siksè. Si ke ou nan moman ki difisil, pa dekouraje, priye, epi w ap delivre. Ok, so n ap rewè ankò nan yon lòt ti videyo.